mete nou deyò, men deyò nou pa trap Se jis paske m pa Nou sou travay menm, mesye. An nou travay. Ebyen, dakò. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Ok, non pa m se Prince. Mwen m se Rosie. Dakò. Yo, monchè, gon seminè k ap fèt jedi. Nan lekòl anba a menn. Fò nou pa, fò nou ale, ou konnen fò nou reyisi. Konbyen kòb, konbyen kòb? 5 dola wi menn. 5 dola chak timoun epi bèy la fini. Yon jou m ap sanble m gen 12 dola la di m pou m met yon minit m pa ka konn al nan seminè m ta va la kwè. Ok, m gen plan. Bon, sa vle di, yo voye w lekòl, se nan fòm zanmi sa yo menm. Se avè yo santi w ta zanmi menm? Bon, jan m wè yo parèt la, m panse se bon timoun yo te ye, men sa m wè yo t ap di w la. A sista, m ap jere sa, dayè m konn kijan m ye deja. M p ap rantre anba yo twò fon. M ta swete sa. Men sèl bagay ti konsèy la, ou konnen m renmen ba moun konsèy fò m ba yo. M konn sa. Ou wè mwen menm, ou wè m pa renmen zanmi. Men ou menm tou, fòk a swiv mwen tou pou wè. Pase jan de zanmi sa yo, yo p ap ba w bon konsèy, se move konsèy, se nan tou y ap lage w. Bon, lòt semèn. M prefere ret deyò a toujou. Ou prefere ret deyò a toujou? Wi. M ap priye pou yon lè pou Bondye fè w vin jwenn mwen kote w ye. M t ap kontan sa wi, malgre sa men paske m vle non. Ki menm? M poze wi menn. Yo, pou yon moun m ap mande w wi menn. Ou pa konn yon ti dam yo rele Samy? Yon ti fi ki kout e wouj? Wi, se li menm menm. Ah, ti fi sa yo te ba w anba a la. Anba a la? Anba bò isit. Lè w fè agoch epi w vire bò adwat. Tou dwat. Ah, monchè, ou mèt pale m bagay la byen menn. Anba a, monchè. Ah, monchè, di m. Bò isit. M bezwen konn kote l rete wi men. Bò isit monchè tou dwat. Ah monchè yo bon m ap jere w monchè. Kounye a pale monchè. Kote l rete? Ti fi a ret anndan an la. Se anndan la? Atansyon! Ou ka mouri. Ah monchè m p ap gen anyen menn. Enben ok mèsi wi. Wi. Ban m ale monchè. Lè m ale, se li menm ki vin lakay mwen. Vin lakay ou? Sa l vin fè? M pa konnen. Ou te monte l kay ou? Non, m pa konn sa k monte. M pa kwè menm. E pa vre sa? Sa fè lè m ap rele m pa ka jwenn li konsa?